antre nan fèt la, sa w konnen k rive m konsa. Je wè yon bout limena, m di tèt mwen m pral fè l kage. Kage kòm yon fèy papye, je di alo salopreuse, m tou di l. Bon Marjorie m vin lakay ou epi se konsa w tris, ou genlè pa wè kiyès ki la, se Iliana ki la wi, pou jan m cho, pou jan m tèk tèk, epi se nan kay lan nou jis chita epi w tou tris. Gade pitit, ann leve pou n al nan klòb pou n al fè bouzen tande, pou n al wè kèk vakabon pou nou plumen. Ah pitit kite m an repo m. Ap vin di pou n al fè bouzen nan klòb, mwen menm m fini a gason, mwen menm m fini a vakabon. Ou byen konnen m kenbe mari m nan graje kawòt, nan twonpe m avèk yon gason. Kounye a mwen menm pou m al leve dèyè m pou m al nan klòb m al dèyè lòt gason. Ah sa pa anyen Marjorie, e pa tout nèg ki nan manje kawòt. Hey! Tonnè me boule m di w tonnè me kraze pitit. Si pwòp mari m ka nan graje kawòt, pa gon gason sou latè ki pa nan graje kawòt. Pou jan mari m t ap pran pòz li rayi masisi, hey! Epi m kenbe l nan masisi, gad yon istwa papa. Bagay sa ban m depresyon mwen menm, bagay sa ban m depresyon pitit. Enben egzakteman, se sa k fè m di w ann ale nan klòb pou n al plumen. Pou vakabon yo ka ann depresyon w anba zozo. Ou konn sa k pi lèd lan? M poko janm rele l m pale avè l non pitit. Ah ah, bon te rele Jak epi w pa rele mari w? Ah wi, m te rele Jak, m te rele Jak m joure l paske w konnen se li k t ap plumen mari m. M te rele Jak but m poko gen kè, m poko gen kè pou m rele mari m pou m joure l. Ebyen rele l non, rele l, rele l bon, rele l epi joure l met nan bòl li epi mwen m ap ba l bas pitit. Rele, rele, rele kalanbè, rele masisi sal lan, rele l. Ok bon m rele l pitit. Alo Jovenel papa masisi chawony santi ou pa wont ou pa wont m gen pou m gen on pitit gason avèw se kalite egzanp sa wap bali pou se nan pou se avèk on gason pou al twonpe m tonnè me boule pito te plimen granma m ke wal twonpe m avèk on gason nou gon pitit gason wi se kalite egzanp sa wap bali Masisi sal, ou pap janm vo anyen. Gyèt manman w. Ah m pral kaka sou w ti kalanbè sal, m pral kaka sou w chawony santi, m pral sizonnen fant tou mouda w, m pral sizonnen kòf koko w bouzen sal kon kèt, ou se yon bouzen ki resevwa 21 kout krèk nan men madivin ki ba w fo espwa wi chawony santi, ou se bou, ou se yon madivin ki resevwa 21 kout fo zozo lè w konnen se fo zozo epi se yon tretwa, se yon tetwa kwabosal y ap pèdi anndan tou krèk santi w la, ou bliye operasyon w t al fè a epi w pa reyisi ladann lè y ap chache. Lè y ap chache fo zozo avèk tout glann nan anndan w, yo pa jwenn yo oblije lèse koule koko santi koko bal pouri, koko plim plap pouya patam pikim pim kow kolangèt manman krèk soude krèk vide, krèk vide krèk bale wouze, krèk kolboso, kolangèt manman ti krèk santi m pa ka ti masisi sal devan w restan kaka, restan vle, restan chawony, restan kapital malpwòpte, anndan trip vide, anndan trip sal, anndan trip rekonpoze, koko, koko reflechi, koko bonbe, koko plim pap pikim pim kow kolangèt manman ti krèk santi m pa ka masisi sal devan w ti restan chawony. Anmwey pitit! Mezanmi! Kareman Jovenel di li pral sizonnen fant bounda m wi. Kote mari w la ap tann tout betiz sa yo pitit? Mezanmi bon kijan w sizonnen fant bounda moun anyways? Epa l di koko pip pap pitim pitim pim pow. Anben Marjorie, m pat konn si koko w te yon tanbou l te ye non. Koko pim pap pitim pim pow. Kalite betiz Jovenel di. Pitit, kounye mari w lan pa rele Jovenel ankò non, li rele Joveneuse. M pat janm konn si mari m te konn di betiz konsa pitit. Ou pa tande yo di w pa gon bèt ki pi konn joure ke masisi pitit. Ou kenbe l nan masisi tou nòmal pou l kòmanse lage betiz sou pou l desann kilòt li sou. Ala nèg konn joure papa. M sezi wi. Kareman l di w koko reflechi. M pa konn si koko te konn reflechi non Marjorie. De kisa l konn ap panse. Oh pitit. Oh mezanmi, je suis mort. Je suis fucking mort. Ooh mezanmi il m'a dead il m'a fucking dead il m'a dead il m'a dead il m'a tué. Mwen pa yn dan w ap griyen w menm. Ou fin fè m rele l kounye w ap griyen dan w sou mwen. Wi pitit ou pa ka anpeche m ri non pitit mezanmi a koko plim pap pitim pim po ou an. M fèmen dan w menm nan. Ooh bon anyways de tout fason pitit paske m konnen w deprès m gon dildo la m gon ti fo zozo la wal distrè w lè m ale tande banm montre w li wi li byen vibre byen bagay wè jis foure l anndan wap tranble pitit wè m mete l la pou ou ooh gade yon istwa papa beni pitit. Oh Seyè! Kale mwen li di pitit lan gen koko reflechi wi. Kounye an nèg li t ap plimen an fin plimen m a betiz, kounye li menm li vin plimen m met sou li a betiz ankò. On nèg ou pa ka fin twonpe m, epi e ou menm k ap joure m nan eta sa. M pa gen chans non pitit, m pa gen chans. Wi men bon, anyway, de tout fason, m kite sa, m kite sa tande. O mwen tèt ou byen bèl pitit, kote w achte perik sa avèk ti brezo sa k nan kou w lan? Oh, cheve m, se nan saloprez.com wi m achte l, epi ni botay sa tou, ni brezo sa yo, se pa nèg k rele Eli Kreyòl lan wi. Oh non men Eli Kreyòl, e pa ti gason ki renmen fè videyo funny kaka chawony yo? Ah m rayi pitit sa, l renmen di betiz twòp. Ah, ti nèg sa gou, tonnè boule m. Bon, anyway, de tout fason, m al tcheke website chawony lan, m achte, m order youn tou. M wè l fò byen. Wi, saloprez.com w ap jwenn li pitit. Actually, botay sa m te wè se nan Tour Eiffel lan wi, li t ap koud yo, nan 18 me an. Bon, merci paske vous regardez cette vidéo. Thank you guys for watching this video. Si cette vidéo te fè w griyen dan w, make sure ke ou klike share pou pataje videyo an, pou ka sipòte m, pou mwen ka kontinye poste plis videyo komik pou nou, pou m fè nou griyen dan nou. E pa bliye al achte botay sa, botay, sèt botay ayisyen ke je te koud dans Paris nan 18 me, kote m te koud li devan Tour Eiffel lan, ou konprann sa m di w lan, pou m fè zansèt mwen yo kontan, pou m fè ancestors mwen yo kontan, ti konprann sa m di w lan. So sou saloprez.com w ap ka ale sipòte m pou achte youn nan machandiz mwen gen pou vann yo. E si w ta renmen sipòte mouvman m nan e mwen menm avèk videyo m yo, ou ka toujou bay yon donasyon si w vle. Cash App mwen se Eli Kreyòl, se non m sa sou Cash App. Sa se si w pa vle al achte sou saloprez.com nan, ou ka jis voye yon donasyon. Si w vle, ou konprann sa m di w lan, pou w ka sipòte mouvman an, pou w ankouraje mouvman an k ap fèt lan. Paske m konn wè gen demwazèl, gen de seri de fanm k ap voye foto devan yo ban mwen, ap vin di m konsa, Oh Eli, ou tèlman fè m ri pitit, m anvi remèsye w avèk yon plimen. Mwen menm m pa bezwen plimen mezanmi, nou te mèt kenbe koko nou. Si nou anvi remèsye m, Cash App mwen se Eli Kreyòl li ye, n a voye yon bagay sou Cash App la li. Oswa nou ka jis al sipòte m sou saloprez.com al achte youn nan bagay ke mwen gen pou vann yo, ok. M pa bezwen koko nou mezanmi, nou te mèt kenbe koko nou. Sere koko nou mezanmi epi respekte tèt nou wi bann saloprez. E pa paske m ap fè w griyen dan w pou gen ta ap ouvè tout janm ou voye ban mezanmi. Nou chawony wi nou menm, nou saloprez anpil but se saloprez mwen nou ye, m renmen nou jan nou ye an but anyways de tout fason nou wè ke mwen travay di pou nou, pou nou ka griyen dan nou. M jwe 2 karaktè sa yo, li te kòmsi fon difisil paske ou konnen fò m fè kòmsi m ap pale a tèt mwen, kòmsi bagay konsa but nou konnen se mwen menm ki edit videyo m yo, mwen ki ekri videyo m yo tou so son bagay konsa l ye epi saloprez mwen an rikòde videyo an pou mwen. Mon salopreuse, le maman de mon pitit. Ti konprann sa m di w lan? M pral moutre moun ki pa t wè premye pati videyo an, paske m te poste premye pati an m kwè 2 semèn de sela. So sa se dezyèm, sa se te dezyèm pati an m sot poste la. So m pral moutre moun ki pa t gen chans pou yo wè premye pati nan videyo an, m pral jwe vi. Bon mezanmi, hey! M poko janm sezi konsa non. Kounye an pou mari m, pou pwòp mari m, al cheat sou mwen, al twonpe m avèk yon gason, hey! M pa t janm konn si mari m te nan graje kawòt non mezanmi. M pa t janm konn si mari m te nan manje fèy non mezanmi. Hum, epi masisi sal k rele Jean Jacques lan, se mari m li chwazi pou l plumen. Ban m rele blòdez lan, ban m rele blòdez lan met nan bòl li. Vèmin nan, vèmez lan. Alo Jean Jacques se Marjorie map fè w kite vòlè mari moun tande avèk je langyèt ou a. Marjorie banm di w on bagay. Anben di m non, je langyèt. Trip santi anndan fele, beton kase, rezèvwa seche, poto kase. Banm di w on bagay tande. Je m pa t janm te langyèt konsa non. Se depi lè m t al fè yon sezisman m sote sou chen k ap deboure chawony andedan kòl matris ou. Oke. Kounye a m di chen an pati pandan chen an kouri letire tèt li anndan tou koko santi w la. Oke. Lè m fè sa m sote m ap gade kè w. M tèlman fè yon emosyon depi lè sa je m langyèt. Zo tabatyè boule nan mitan koko manman w chawony santi. Mezanmi! Kounye l fin plumen mari m, epi kounye l plumen m met sou li ankò. Epi pa bliye abone sou chanèl mwen an, kote nou wè l make subscribe lan, make sure ke nou al subscribe sou chanèl mwen an. E lè w fin subscribe, w ap wè ti klòch la parèt, m kwè ti klòch bagay ki fèt kòm se yon klòch lan, klike sou li pou chak tan m poste yon videyo pou YouTube ka di w baw, Ilay lage yon videyo pou w pa janm rate videyo Ilay yo. Nou konprann sa m di w lan? Ilay li ye, Ilay l ap toujou ye. Nou konn bagay yo deja.